konnen non black man, men yo pa konnen non. Yo pa konn ki non jwèt la. Ou te gentan di. Nèg Lazil. Ebyen, alezi. Ok. M ap viv Kafou depi a laj de 8, 9 an. E la granmwen m te, se la nou grandi, Kafou bò Kolize. Pwoblèm, nou rantre nan baz nèg yo, premye kote m konnen se te baz nèg Kilat yo. Mizotò. Se yon zanmi m te gen la ki mennen m nan baz nèg yo. Bon, mwen menm se te nan afè fimen. Nan fimen bòz m te konn avèk nèg yo fò. Ou konprann? Men se sa k fè m antre nan baz nèg yo, m konn tout sa k t ap pase anndan an. Ou konprann? Men m pa t konn nan zak avèk nèg yo. M pa t ni konn nan vòlè ni anyen avèk nèg yo. M la, m tande, m patisipe avèk nèg yo, m wè sa k ap pase, m fonksyone konsa. Ou fonksyone avèk yo? Wi, wi. E m konn pote nèg, m te gen yon zam, gen yon bò sò m te fè m kado, m te konn pote nèg yo li tou. Ou konprann? Yon zam? Pou fè kòb pa mwen. Ou konprann? Zam, ok. Men se sa k vin rive la kounye a la, mwen menm, se bagay la nèg yo vin ap fè la kounye a la, vin antre anndan site a la. Paske nòmalman nèg nan site a pa konn afè politik. Nèg yo se te vòlè. Vwala, nèg yo se te vòlè, kenbe machin moun deyò a la, fè machin nan antre, kidnape moun, voye moun deyò. Se sa nou te konn fè nan site. Se sa nou te konn fè nan site. Se sa nou te konn fè. Se lè nèg yo vin antre nan bagay politik, sou Jude Célestin, nèg konsa ap touche kòb. Nèg yo di bon, yo pa bezwen ankò nan afè kidnape moun ankò, nan vòlè, nèg vin gen kòb ap antre anndan site a, anndan baz la, vin gen kòb. Lè yo k ap brase anndan an. Nèg baz Bizoton yo, se te nèg ki te konn ap fè resèt nan mache a. Ok. Wi. Yo fè resèt. E moun, on moun ki te gen kay yo, yo fè yo peye kòb sou kay la. Moun ki gen biznis, yo fè yo peye sou biznis lan. Oubyen nèg yo konn ap vòlè machin moun tou, ti bis yo. Ti bis yo, nèg yo konn pran ti bis yo, yo tiye chofè a, yo vann bis la nan lòt vil. Ok. Se sa nèg yo te konn fè kòm biznis. Ok. Men lè nèg yo vin antre nan politik, y ap bay nèg yo kòb, bagay la vin chanje. Baz yo, tout goumen w tande te genyen anndan gravin nan, se pou sa. Se nèg politik yo ki vin bay kòb anndan an, nèg yo vin vize. Tout nèg yo ki mouri yo, m ka pran tout nèg yo ki mouri yo, tout nèg ki mouri yo, se pou sa, pou lajan ki tiye nèg yo, pa jalouzi, men tout nèg ki anvi chèf, nèg ap tiye nèg pou tout kòb. Lè nou menm, mwen pa avèk baz mwen yo, mwen avèk kat zanmi m yo. Se lè nèg yo vin kòmanse wè kòman nèg yo ki sove al viv Sendomeng ap viv byen, nèg yo ap viv byen Sendomeng. A, misye vini, misye di, a, monchè menn, e fò n eseye fè yon kòb sou nèg yo pou n jete nou. Depi bò zòn, avan, kòman m te ka di sa menm, avan 13 novanm, 29 janvye, n ap prepare. Depi nou di depi gon kòb ki tonbe, nou menm n ap jete nou. M va ba w non nèg, m va ba w non nèg ki te nan telefòn, ki te fè 6, 7, 8, avèk Don Kato ki t ap prepare pou tout sa k te fèt nan peyi a fèt. Le 6, 7 la, bagay ki sot pase a. Chèf nèg yo se Don Kato, Dòktò Léger, André Michel, Kassi, Dera, e m pa sonje non nèg la non, kòman misye rele ankò menm, nèg k ap jere dèyè UDH nan la a. Nèg k ap fè kòb sou UDH nan la a, kòman misye rele ankò menm, non se m bliye, yo nonbre nèg yo la a. Nèg se jounen an. Ok, alezi, kontinye. Wi. 150 000 dola nèg yo te bay pou separe anndan baz la. Bagay la gate, bagay la mal pase, bagay la gate. Wi, gon lòt kòb ki vin tonbe ankò la. Plis ke 700 000 dola pou fè koudeta oubyen tiye prezidan Jovenel Moïse le 17 oktòb. Sa k pase, yo bay 500 000 dola pou yon koudeta, kiyès ki bay kòb sa a? Nèg baz nèg yo, m sot di w la, nèg zòn Kato yo, tout nèg sa, André Michel, Kassi, kòm sa yo menm, Dòktò Léger, Dera, ou di mwen. Ah, mesye, wi, la. Ou di m Dera, ou di m. Misye nèg Sejounè a, misye son milat misye ye, on blan. Dimitri Vobe? Èske se Dimitri Vobe w ap pale? Vwala, Dimitri, Dimitri. Misye ladann tou? Se nèg sa yo ki bay kòb anndan. E nèg sa yo ki bay kòb anndan, ki bay manje, ki bay tout bagay anndan. Gen nèg ki jwenn machin, nèg ki jwenn moto. Vwala. Sou ki vizyon nèg yo la pou le 17 oktòb la? Ki vizyon yo? Vizyon nèg yo, nèg yo bay 150 000 dola a yon ansyen militè pou achte bal, pou achte bal pou mete nan zam ke nèg yo te vòlè Senmak sou Privè. Nèg yo gen nenpòt 250 galil yo te vòlè sou Privè, Senmak, nèg yo. Yo te prezidan Jovenel. So, jodi an la, jodi an la, ou menm pèsonèlman, ou di m konsa ke ou se yon nèg yo te bay 3000 dola pou t al tiye ansyen minis Stéphanie Vilbrun. E pou rive twa fwa devan nou pa tiye l. Ah non, non, se pa non, se mwen menm, mwen menm nèg yo te bay kòb la menm, paske mwen, nèg yo te vle teste m, nèg yo te vle teste fidelite m avèk baz la. Nèg yo di, ah, pou sa ou la, ou pa fè se chita manje, fimen, koute fanm, ou pa janm voye. Lè n ap ba w misyon, èske ou ka fè? M di, kisa ye la? Nèg yo di, tèl moun, tèl moun. Epi tèl moun nan, kiyès moun sa te ye? Egzakteman, wi. Kiyès li te ye? Wi, wi, twa fwa. Non, se ou menm ki pou di m, wi, familya, menm si se yon bagay ou te di m lòt jou, men m just fè w sonje sa w te di m nan. Ou ka repete l pou mwen? Ou ka repete sa w te di m yo an twa fwa? De kiyès w ap pale la a? De minis touris nan, bèl fanm nan, bèl fanm nan, yon bèl li ye. Ou di gen twa kote, ou di gen twa kote ke w kwaze avè l. Ki twa kote sa yo ke w pa t tire l yo? Twa kote. Yon kote li ta renmen nèg li ta renmen nèg lekòl. Ok. E dezyèm kote a? Li t ap soti fè cheve nan sid Petyòn, li t ap soti nan sid Petyonvil. E twazyèm kote a? Epi pou twazyèm fwa se nan makèt la li t ap soti. Nan makèt nèg yo kraze brize la Petyonvil la la. Ok. Epi ou menm, kisa k fè w pa tire l? Monchè, plizyè rezon. Bon, e se te premyè fwa m t ap fè sa, premyèman, pou m te pwouve nèg yo ke mwen menm se yon bandi m ye tou, pou m te montre nèg yo ke mwen fè pati de baz la. Men lè m rive mwen fi a sòti nan bagay la menm, ap ba tout moun, fi a ba tout moun akolad menm. Bon, fi a se yon bon fi a ye, fi a avèk yon bèl vizaj, ap souri, ap di tout moun. Epi se poutèt sa w pa tire l? Lè m rive devan fi a, plizyè fwa m sere, m gade fi a k ap ba moun yo akolad fòm nan. Tout moun renmen fi a. M di o. M di sa k fè nèg yo bezwen tiye fi a nan lannuit? Si tout moun konnen fi a. Menm malere ki devan nan mache a ap vann, lè m manyen tèt tout. Lè m ap di yo kòman nou ye tou sa, tout moun an byen, tout moun anfòm. Men kote aprè sa m di, non, m pa fè sa, m pa fè bagay konsa. Epi m tounen, men lè m tounen an, m di, a si m antre tousuit la mentnan anndan site a, y ap ban mwen menm. M rele nèg yo nan telefòn, m di, mesye, m pa gen pwoblèm Lazil, m ap antre Lazil, m ap tounen nan demen. Lè yo di m, èske m fè travay la? M di, non, m pa fè travay la. Lè m tounen nan, m ap di, nèg yo di, monchè, bon nèg, si w pa ka fè bagay la, ba nèg yo lajan an pou yo fè travay la pou nou. M di, a, monchè, m pa gen pwoblèm non. M ba nèg yo lajan an. Twa nèg. Yo detekte kote fi a ap fonksyone pou yo tire fi a. Ou konprann? Men m pa konn sa k pase ki fè nèg yo pa tire fi a. Nan 2 jou apre m te rate la. W ap pale de semèn dènyè a? Wi. Epi w tou jete ou? Hello? Hello? Alo? Wi. So, apre lè w fin fè sa, se apre sa ou ba nèg yo kou a. Kiyès moun ki pote 5, ou di nèg yo pote 500 000 dola nan baz la, pou sa k ap bwè ki a bay yon koudeta e le 17 oktòb la. Se sa w di m la, e pa vre? M ap ba w verifye. Nèg yo gen yon baz. Nèg yo gen yon baz nan Dèlma, dèyè Dadadou. M pa konn ki kote kay la egzakteman, m pa janm ale. Men la nèg yo fè tout reyinyon yo. Dèyè Dadadou? Wi. Hein? Dèlma 3? Egzakteman. Nèg yo gen yon baz la, e la nèg yo te fè reyinyon. Don Kato, André Michel, Cassy, Danton Léger. Se la nèg yo te bay Vòb, Dimitri Vòb randevou. Se nan randevou. Yo ba misye randevou la, nan telefòn, e la nèg yo te kwaze a 1 è di maten. Wi, Dèlma 3, dèyè Dadadou. Apre sa? Ki lòt enfòmasyon ou gen pou nou de kote yo sere zam, ki entansyon yo? Fè nou konnen egzakteman sa enfòmasyon ou vle ban nou yo. Paske ou site non pakèt nan moun la ki dèyè kou sa. Si se pou zam, li gen zam patou. W ap jwenn baz tout kote, nan baz Pilat, Premye Avni, Pòtay, Bizoton, nan nèg baz EDH yo, nèg baz Pilat yo. EDH, Pilat, apre sa? Pòtay Leyogàn. Pòtay Leyogàn, ki baz? Le 17 oktòb. Peyi a pral cho le 7 oktòb. Peyi a pral cho. Nèg yo gen entansyon fè koudeta, kraze brize, tire, pou mete prezidan an atè oubyen pou yo detwi l. Se pwomosyon nèg yo sa fè la kounye a la. Gen kòb ki bay, gwo kòb bay. So, ou menm, se rezon sa ki fè w jete ou? Padon? Poukisa w sove la ou menm? Paske w pa t vle patisipe ladan li? Non sèlman nou pa t vle rative nan bagay konsa, paske nou konnen depi nou rative nou ka mouri. Se te nou kat nèg yo. Nèg yo gen yon kòb yo ba yo, yo rele Aniz. Aniz anndan baz la sere. Konprann? Sa se nan, m ap di w wi. Wi, wi. M ap tande w wi. Se pou n pa patisipe. Lè nou vin konnen nèg yo bay yon dam yo rele Aniz ki rete dèyè vilaj. Nèg yo mete kòb la lakay fi a. 43 mil dola. 43 mil dola. Nou veye nan aswè nan lakay fi a. Nan lakay fi a, nou kat. Nou kat nan lakay fi a. Lè nou rive, fi a pa konnen. Lè nou rive fi a pè, fi a di, nou konnen nèg yo pa aksepte nou vini moun ki pa konnen nan kay la. Nèg yo di non, pa nèg yo, se pa mesye yo. Lè nèg yo rive lakay fi a, yo ka pale, nèg yo nou fimen, fimen, fimen. Epi nèg yo di fi a, bon, Pyè fè koupe fi a, di, a, m pa mesye non. M pa konnen nèg mesye, m pa mesye. Nèg yo di non, monchè, misye pa nan fè konsa. Men si se te bay nou, lè nèg yo atak fi a, pou sak fi a, pou sak fi a. 2 minit aprè, nèg yo vin nan kay la, yo sòti, yo di m ki kote kòb la ye. Pandan nèg ap koupe anndan kay la, fanm nan, mwen antre anndan yon ti chanm. Se la m antre, mwen madan vake anndan kay la, tèt mò, boutèy, tout dwòg, tout la, se la nèg yo mete tout tèt, tout la nèg yo mete tout tenten yo. Mwen sa m te vin fè, m tèlman sezi, m manke kouri kite sak kòb la nèg yo te gade m nan. Yon gwo sak valiz tankou sak militè yo. N ap tande w wi. M pran, m menm kote m pran kòb la, m soti avèk, nèg mete nan kòf machin nan. Epi m retounen antre anndan ankò, m fè kòmsi m pa t nan anyen. Men kote a m ba nèg yo yon siyal, m ba nèg yo yon siyal, m ka di nèg yo oke, oke, m vin dèyè la. 5 minit pli ta, nèg yo sòti, yo di bon, ann ale. Nan menm afè a, nou met deyò. Bon, sa se istwa kòman ou pran kòb la. Mwen menm m bezwen konnen egzakteman dosye ke w genyen pou peyi a. Ou ban m kote k gen zam, se vre, ki entansyon nèg yo, se bagay sa m bezwen konnen. Ki entansyon yo? Pou peyi a, se deja prepare deja, wi. Se deja prepare, wi. Se tout bagay deja planifye deja, kòb gentan fin bay deja. Se jis zam sèlman nèg yo, bal nèg yo pa gen, nèg yo te bay kòb pase bal. Kiyès moun yo bay kòb la? Kiyès moun yo bay, kiyès moun yo bay pou achte bal la? Paske lòt jou ou di m yon bagay, m ap tande pou m wè sa w ap di m nan jodi an. Ou ka fè yon ti pale pi fò. Mwen di w lòt jou, ou te di m ke gon moun yo bay kòb pou achte bal, yon militè. Kiyès sa? Nèg ki bay kòb yo oubyen nèg ki gen kòb nan men nan? Nèg ki gen kòb nan men pou l al achte bal la, se kiyès? A tout nèg baz yo nèg, tout nèg baz yo nèg, baz, Bizo, tout nèg baz Silas yo, Premye Avni, Bizoto 1, Donk, ou te di m yon moun byen espesifik, yon militè. Yè lòt jou, ou te site non militè ke yo te bay kòb pou achte zam. Alo? Yè lòt jou, ou te site non militè ke ou te di ke yo bay kòb pou achte zam. Ki militè sa a? Yon ansyen militè, kòm se te ansyen kolonèl, misye te ye, yon ansyen jeneral. Kiyès, kòman misye rele? Fidler. Hein? M pa kwè w konn non moun sa a, paske lòt jou se yon lòt non w ban mwen. E pa Fidler, Imler ou te di mwen. Vwala, se sa, wi, se sa, wi, se sa. Imler Rébu, se sa, se sa w te di mwen? Wi, se sa, se byen, wi, se li menm menm. Ou si ke misye gen kòb nan men pou l achte zam? Ou si sa? Anpil kòb, anpil kòb. Men se di w la, frè, men se di w la, anpil kòb. Anpil kòb m di w la. Anpil kòb. Misye nan destabilizasyon la pandan w ap pale avè m nan la? Ki achte bal, ki achte bal. Misye e li k ap jere tout gwoup ansyen militè ki anvi patisipe nan koudeta a. E misye k ap antrene nèg yo anndan Matisan. Anndan, ah. K ap di non la, wi, Laplèn. Anndan Laplèn. Misye gon pakèt. Nèg yo gen zam ki sere, nèg yo gen zam ki sere nan site 4 me, dèyè do simetyè. Ok. Nan site 4 dèyè do simetyè. Apre sa, ki lòt kote gen zam sere? Sa ke m te vle di w ankò, nèg yo pa p manifeste menm jan ankò. Nèg yo gon lòt taktik, nèg yo gon lòt teknik mentnan. Ki teknik? Chak gwoup nèg yo ap soti nan yon zòn diferan. Ok. So sa vle di tout nèg yo fin reyini nan sant, pou yo vin fè yon sèl, pou yo rive devan palè. Aprè? Gen yon stòk zam, gen yon stòk zam nèg yo te sezi, e Senmak, apeprè 200 galil. 200 galil nèg yo te sezi, zam sa yo menm yo sere 4 men, 4 men zam sa yo ye. Lapolis men chache yo nan site 4 men, e la zam sa yo sere. 3 men, e pa 4 men, 3 men. Wi.